Se manman w ak papa w ki mete w la. Si w pa t frekan, yo pa t ap mete w la. Yo pa t ap rive la. Ni manman w, ni papa w, yo sitirè. Wi! Dènye ti gason an vre! Sa w fè la manbo? Manman l ak papa l ki mete l la. A pa fè l tounen moun vre manbo? Wi, manman l ak papa l ki mete l la. Ti gason sa w ap gad la. Kot ti gason an? Men li. Nya m wè yo debake bò lakay la ak tout paran l, m tande yo di se bandi k kouri dèyè yo. Ki kote? Yo sot Pòtoprens. Jan w ap gade la pa gen ti gason aksyonè pase l. Aksyonè menm ou di wi? Wi. Misye k aksyonè konsa? Wi. Sa poukisa w di l aksyonè? Paske m pa t la lè m vini m jwenn l ap jwe nan devan ti fi sa w wè m gen la. An l konn al lakay ou? Wi. Redi m sa w di an. Ou di konsa l aksyonè, se sa? Wi. Ou di plezi l? Se jwe nan devan ti fi sa m gen la. An l antre jous anndan lakay ou l al fè sa? Wi. Lè w jwenn li lakay li, sa k pase? M ba l de sabò, kounye a li vin al lakay li, lè m gade l parèt li a manman l a papa l, li pa de dega moun sa yo pa fè. Men manda yo ban mwen. Manman l al lakay ou fè dega? Wi. Yo ba w manda tou? Wi. Kòmsi yo joure w? Wi, yo ban m manda. Ti nèg sa w ap gad la, e pa de kòb li pa fè m depanse lopital non nan jwe devan ti fi m nan. Li te ba l enfeksyon? Wi. Mezanmi. E gwo koze w ap esplike la, madanm. Wi. Wi, ti gason sa w wè la, se paske manman l sitirè a papa l. Wi. Si yo pa t sitirè, yo pa t ap genyen l la. Sa k pase? Se paske yo sitirè. Sa k fè l sitirè an? Si w pa t sitirè, pitit ou pa ta ka vin nan vwazinaj la, li fè yon pitit yon lòt moun yon mal. Kounye a la, yo vin pote w plent pou e sitirè w ap fè. Aprè pou w ap manke moun nan dega, pou w ap fè l depanse kòb nan lajistis. Ranje kò w jenn gason, ranje kò w. Mezanmi, timoun konsa k nan tout bagay sa yo. W ap di nan lakou an nou pa nan betize avèk moun. Nan lakou a nou pa nan betize avèk moun. Granmoun nan pase baton. Granmoun nan pase baton. Timoun nan pase baton. Se manman w ak papa w ki mete w la. Si w pa t frekan, yo pa t ap mete w la. Yo pa t ap rive la. Ni manman w, ni papa w, yo sitirè. Mezanmi! Gade ti gason an vre! Sa w fè la manbo? Manman l ak papa l ki mete l la. A pa fè l tounen moun vre manbo? Wi, manman l ak papa l ki mete l la. Gade koze! Wi. Gade wotè ti gason an. A pa fè sa tout vre manbo? Wi, madanm m antre andedan pou n al regle sa pou nou regle. Oh! Konsa nou kriminèl bò isi an? Wi, manman l ak papa l ki mete l la. Madanm, lajan sa, ou mèt al avè l lakay ou. Men sèlman mèkredi w ap tounen, w ap tounen, w ap vin met arèt sou ou pou moun pa toumante w paske yo wè w gen lajan pou yo pa fè w anyen pou lajan. Kòm m wè w gen timoun nan nan men w, moun, mesye ki te vin avè w la, fè l vin resevwa lajan an pou ou, pou l al avè l pou ou. Ki moun ki la bay lajan? Mesye, e, men lajan. Kenbe l pou li. M ap fin fè yon lòt bagay pou li. Wi. Aprè l a resevwa lajan. Apa w gen kòb la toujou manbo? Wi, lòt sa yo, lòt lajan sa yo se lòt moun. Apa w gen doum lajan la manbo? Wi, lajan sa yo se lòt moun ki fè sakrifis kounye a la yo poko vin resevwa lajan. Poukò? Wi. Enben se nou pa di rich m antre la mezanmi. Wi, wi men youn ankò. Sa yo moun yo travay pou kontra kounye a la yo vini pou yo. Lajan ki anba sa toujou? Wi, lajan pou ki anba sa toujou. Ban m gade yon bagay mwen manbo. Men lajan, men. Gade de tenten mezanmi. Kounye a la yo menm y ap vini. Sa son moun Etazini ki fè m prepare lajan sa pou li, l ap vin resevwa, l ap voye resevwa lajan. Kòmsi lajan sakrifis manbo? Wi, lajan sakrifis yo ye. Gade koze mezanmi. Apa yon doum chaje lajan? Wi, tout sa yo se lajan yo ye, lajan. Sa e moun ki yon sakrifis ankò. E sèkèy sa kò manbo? Wi, sèkèy sa son sèkèy lajan l ye. Depi yon moun ou bezwen eskonte, w ap jwenn, w ap jwenn lajan pou eskonte. Ah, manbo sa ou pa nan foulay. Non, m pa sèvi a ti dyab piti non. E sa k fè nenpòt moun pa ka rantre nan badji a. Mezanmi oo. Tankou ou menm ou pa gen badjikan nan lakou an? Wi m gen badjikan nan lakou a wi. Men aktyèlman la menm m te gon espedisyon m t ap ranvwaye nan lè midi a la men m voye badjikan an e ranvwaye espedisyon an mwen. Kote ou voye l la manbo? Nan, m voye li devan bawon al fè espedisyon an mwen la kounye a la. Li ka fè l manbo? Wi li kapab fè l. Konbyen tan badjikan sa gen l ap travay avè w? Konbyen tan li avè w la manbo? Wi li ka, li gen pase 10 an avè m la. Ki telefòn ou manbo? 43 69 61 07. Wi, jodi a vandredi 3 a, m t ap fè kado yon bòlèt, men mwen k ap fè l kado l, e pa dyab k ap fè kado l. Kisa w ap ba yo la manbo? Jodi a m ap bay 89 38, yo mèt al jwe l e mwen k ap bay li, e pa dyab k ap bay li. Maten an la nan Florida. Nenpòt moun k ap gade l la, yo mèt al jwe l. Pa gen anyen k ap rive w. Ou mèt al jwe nenpòt moun ki vle al jwe. Manbo, pa bay moun yo boul sakrifis pou y al jwe non. Non, e pa boul sakrifis li ye. Nenpòt moun ki vle al jwe l, yo mèt al jwe l maten an la. Nan Florida w di wi? Wi, nan Florida. Manbo, jodi an vandredi 3 jiyè. Wi, wi, yo mèt al jwe l. E mwen k bay li. Se mwen k bay li, e pa dyab ki bay li. Men manbo, mwen, franchman, m pa konprann bagay sa non, manbo. Ou gen twòp lajan nan badji sa wi. Wi, tout lajan sa ou wè la, e lajan sakrifis, lajan pou lajan. Tout se lajan pou m bay. Ou di ou pral fè lòt bagay pou madanm nan la? Wi, m pral fè yon lòt bagay pou madanm nan. Men l pap ka la kòb lan konsa? Non, l pap ka la kòb la konsa. Fò m fè yon bagay avan l ale. Ok. Wi, nou bay bòlèt nan lakou a, men nou pa bay bòlèt chak jou nan lakou a. Sa vle di ou pa menm jan avèk lòt manbo avèk ougan ou k di yo bay bòlèt chak jou? Non, nou pa ka bay bòlèt la chak jou nan lakou a.